sans ou. Cheri, ooh. Baby. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Ah, ou konn ou manke m, m ap panse avè w. Depi m pa wè w, m pa anfòm cheri. Ou konn sa tou, baby. M pa ka anfòm, baby. E vre? Kontan wè w wi, papi. Mwen menm tou, mwen vrèman, mwen renmen ti wòb sa ak sou a, baby. Oh, mèsi. Menm se kote m t ap konte kilè pou m rive la, tèlman m ap kouri, m ap prese. Ah, baby. M pa t vle rive an reta. Ah, ou konnen sa, ou konn ou manke m anpil. M ap panse avè w. Menm manje m pa ka manje non. Vrèman cheri. Ou manke m. M panse gon jou k ap rive se mwen k va mete w chita pou m fè w manje, baby. M t ap kontan sa. Si l ka rive kounye a, wouch, m pa konn sa m ta bay. M santi e bò kote w sèlman m ta rete wi. M santi m ta marye, m santi m ta nan kay papi. Baby, n ap fè sa wi cheri. Kilè mwen? Fò w pwomèt mwen. Ou pa janm di m anyen. Ou konn tout bagay n ap fè fò n planifye l cheri. Nou pa ka nik leve konsa nou fè l. Fòk nou planifye. M tèlman anfòm nan moman sa, m vle bò kote m toutan, chak segond. Waw! Je t'aime papi. Beaucoup baby, je t'aime aussi mon amour. M vle m ta nan bò toutan, m ap panse avè w, lè n nan kay ansanm, n ap fè ti manje. Vrèman cheri. Wi chouchou. Ebyen n ap panse pou sa, fòk sa fèt baby. M gen anpil pwojè pou nou de. Dakò mon amour. Je t'aime papi. Je t'aime beaucoup manmi chérie. Kilè n ap fè yon soti ankò papi? N ap planifye sa baby. Ki bò m anvi ale? Max. Okay. Sa e marenn pitit nou an oubyen? Kot telefòn ou? Max, kot telefòn ou? Cheri. Depi ma, silans. Oh, m pa konprann ou. Max ou rele oubyen madan Max? M pa t, fè silans tande. Depi maten m ap rele w, ou gen lèt pou pote pou mwen pou m ba yon timoun, m pa janm jwenn ou nan telefòn. M oblije ap mache chèche w nan tout raje pou m wè si pa gen chyen k manje w. Men kounye a m vin jwenn ou chita avèk parèy ou la. Max, m wè se womans k ap fèt. Mwen m oblije mande w, èske se marenn pitit lan sa? M pa konn ou non demwazel, sa w ye? Sa m ye? Madan Max. Madan Max, m pa wè non make sou li non. Ou pa wè, ou pa wè non? Ou pa wè non? Mande Max, pitit li an l kite k ap kriye lakay la pou kiyès li kite l? Kòman sa? Pa gen moun nan peyi a toujou. M pa konprann ou non. An m fòl. Nèg sa e nèg ou li ye? Nèg ou? E nèg ou? Oh, se te nèg ou, e pou te mare l nan pye ou cheri. Makomè. Kòmsi, non, enposib. Se ou k marenn pitit. Mwen menm avèk Max lan, si nou pa t ap vin manke m dega pou Max, ou konn se manman l. Si te pou ou cheri, li pa t ap avè m. Li t ap avè w nan kay ou cheri. Sanwont dèyè nèg ou ye visye. Ey, ou wè nou menm, nou menm jèn fi sa yo. Eksplike m kòman nou ye. Nou pa janm respekte mari moun non. Tan nou file. Kote bag ou cheri? Ou marye kote bag ou? Kote bag mwen? Kot bag ou menm? Sa gade w. Ou gen pil odas. Max, pase an al ban m lèt la. Ey, m pa fout konprann ou. Ey! Oh, oh, gade w. Ey! Ey!